adrese m avèk popilasyon an, ki nimewo 1. Nimewo 2, se idantifye resous ki genyen lan Grandans, ki richès rejyon an, pou n rete pwodiksyon chabon lan zòn nan. E a mon gran etonnman, lè m rive, m wè Grandans se yon kote ki rich an tout sòt de divèsite de pye bwa pou w ka konnen ki rete ann Ayiti. Se yon zòn ki ankò bwaze, men malerezman gen anpil fabrikan charbon. E sa ki enpòtan ladan li, se akèy popilasyon an ba nou, se ke yo menm yo rann yo kont de dega k ap fèt la e ke yo prè pou yo patisipe, pou yo mete yon fren, yon arè definitif a pwodiksyon chabon lan Grandans. E pou yo adopte yon lòt sistèm, se revalorize dechè agrikòl yo pou n ka kreye travay epi pou n pwodui yon chabon ekolojik kounye a la, yon biyo charbon a baz de dechè. Lòt peyi endistriyalize yo, yo ede nou, yo kraze anviwònman nan, men nou menm tou, an grann pati a 50 oubyen 25 pousan, nou se youn nan moun tou ki detwi anviwònman, nou koupe pye bwa, nou fè chabon. Men pa kont nou, nou pa gen lòt resous. Nou oblije fè l. Men si toutfwa jounen jodi a ta vin gen lòt resous, lòt mwayen yo mete kòm lòt aktivite pou nou fè kòb, mwen te kwè tout moun pral angaje nou pou nou, lè yo pase pou yo wè peyi sa nou an byen bèl, pye bwa, menm jan mesye a di, li wè anpil pye bwa, l sezi bagay sesi. Men aprè 2, 3 zan ta fin gen lòt aktivite k ap fèt, moun ap fè kòb, yo pral wè n gen plis pye bwa. 4000 sak chabon ap soti chak semèn nan Grandans lan pou rantre Pòtoprens. Ce qui veut dire que sous la, se Grandans li ye, se Grandans pou ki rete l kounye an la, apati de sa l kapab pwodui. Grandans gen dwa voye 4000 sak brikèt pa mwa Pòtoprens, olye l voye 4000 sak pye bwa koupe Pòtoprens. Zòn Bèna Gos la, lè m rive ladan li, se yon zòn ke m twouve ki trè òganize, se yon zòn ki trè pwòp osi, sa fò m di li. M rive lan vil la, m pa wè yon branch fatra, ni pousyè lan lari a. Moun yo trè konsène. Mwen sot lan yon reyinyon avèk plis d'une cinquantaine de concernés, des gens qui vivent dans la région. E nou te gen yon relasyon ase viv, kote moun yo eksprime reyèlman bezwen yo, e ke bezwen yo se kreyasyon de travay, se le combat contre la pauvreté ke n ap mennen, e konba pou n kreye, pou n eksplwate richès ke n genyen lakay nou. E avantaj ki pi enpòtan, se ke gen yon sous ilimite. Mwen, lè m di ilimite a, de lam veritab. E lam veritab la, se avè l ke nou sèvi kòm pou n fè kòl, pou fabrike brikèt la. E lam veritab sa ke yo genyen an, non sèlman ke l pral kreye anplwa siplemantè pou nou monte yon fabrikasyon de poudre de dam veritab, men osi se ke lè w pran de rejyon tankou Gonayiv ki pa gen yon pye lam ki kanpe lan mitan li, Grandans ka vini yon pwen dekspòtasyon atravè tout le pays, sur le territoire national, pou l pwodui farin de lam veritab. Moun yo aksepte, kote yo wè yo pral kapab vann po kokoye, lam veritab yo pral kapab vann yo pou transfòme yo nan fè farin, manyòk yo sitou, lè yo graje lamidon an gaspiye, y ap ka achte lamidon an nan men yo pou yo fè kòl, pou yo kapab jwenn nan endistri a pou yo sèvi. Se yon pakèt bagay, se yon bèl inisyativ. Lè m te fèk rive Leyogàn, yo te rele m dyaspora. Kèlke mwa aprè, yo rele m Leyoganè. E Bèna Gos, m espere ke sa pral vin menm jan an, ke dan 2 ou 3 mwa pou yo rele mwen, m pa konnen si se Bèna Gousyen m ap tounen, oubyen si se yon Ayisyen pou tout Ayiti ke m ap tounen. E tout anvi mwen se pou m wè operasyon sa a reyisi avèk lèd du ministère de la pauvreté, paske n ap mennen menm konba a, e ke si se dans cet unisson sèlman avèk yon objektif de progrès et de collaboration ke l ap mache. Nou te mande fòk gen anviwon plizyè endistri, paske premyè seksyon se yon seksyon ki laj. Bèna Gous se chèf li a, se santral la, men gen lòt lokalite atravè premyè seksyon, paske premyè seksyon gen ladan l 36 lokalite. Lòt lokalite ki pa twò, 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 twò prè ak Bèna Gous, anviwon ou kapab mache de 7 oubyen a 6 kilomèt, pou yo ta mete de lòt endistri nan sant kote pou lòt moun yo yo menm, pandan aktivite yo ap fonksyone nan Bèna Gous, pou yo menm yo pa kontinye ap koupe bwa nan lòt aks sa yo pou yo fè chabon. Egzanp Bèna Gous la pral sèvi kòm yon egzanp nasyonal, paske sa ka pral rive la, l gen dwa repete dans toutes les communes en Haïti. E si w gade Bernard Gros, si l kreye yon trantèn, karantèn danplwa dirèk lan yon aktivite parèy, lè w gen 142 komin ann Ayiti, epi lan chak komin gen 2 ou 3 fabrik, w ap pale de milye danplwa ki ka kreye, e pou nou refè anviwònman nou, finalman, rebwazman ann Ayiti ap vin rantab kounye an la, paske se yon kreyasyon danplwa l pral ye, se yon jenerasyon de sekirite alimantè, e ke w konnen, depi yon moun ap travay, li pa gen tan pou l al nan ni manifestasyon, l ap okipe afè li, se chèk li l ap tann, e se pwodiksyon k ap fèt, e se konsa yon peyi avanse, se konsa yon peyi vin fò. Gouvènman aktyèl la pran trè o serye e kesyon anviwònman an. Mwen konnen ke yon jou sa t ap rive ke pou yo te adrese li, men m pa t konnen l t ap osi to ke sa. E sipò, apò e travay ke m wè e le gouvernement actuel ap fè, siyifikatif non sèlman pou administrasyon prezidan Martelly a, men osi l siyifikatif pou peyi an antye. E pou pèp Bènagous la, mwen menm sèl sa m ta ka di yo, se ke mwen konnen yo gen volonte a, mwen konnen yo reyalize gravite sitiyasyon an, mwen osi konnen ke yo pare pou yo fè wout la ansanm avèk ni mwen, ni Leta ayisyen. Paske finalman, dan 5 an, dan 10 an, se pitit nou yo kounye an la k apral dirijan nan peyi a, se sa n kite pou yo, se avèk sa y ap kapab travay.